Atis Fantom deklare Leta ayisyen lagè. Nan yon deklarasyon ke l fè nan Radyo Tele Karayib, Fantom deklare li bay Leta ayisyen an 24 è pou yo remèt li machin li ke Lapolis Nasyonal Dayiti kraze avan yè swa. Li ale pi lwen pou l deklare ke se pa lekòl yon moun ale pou l aprann bandi. Si yo pa remèt li machin nan, nan 24 è, yo pral konn kiyès ki rele Fantom nan. Atis Fantom, pou la petite histoire, ta pral jwe nan anivèsè baz 5 segond nan Vilaj de Dye. E nou konnen nan tèt baz sa, se bandi Izo ki responsab e staff sa. Se yon gwoup gang ki chita kò yo nan Vilaj de Dye. Izo ak tout staff la t ap òganize yon fèt pou komemore twazyèm anivèsè rezo gang sa ki rele 5 segond. Pou yo te rann fèt la posib, yo te envite plizyè atis, pami yo te gen Fantom. Ok, Fantom pa t jije sa te yon pwoblèm pou l te ale nan fèt la. Men aprè yon videyo ke Fantom te pibliye, kote ke li t ap eksplike ke li prale nan fèt la, li te tou pwofite okazyon sa pou l te mobilize fanatik li yo pou al sipòte e pwogram nan. Lapolis Nasyonal Dayiti te twouve ke sa pa t enpòtan pou atis ayisyen yo, nan zye pa yo ke yo wè petèt ki kapab yon modèl pou pèp ayisyen an, yo pa dwe ale nan fèt bandi ap fè. Ebyen, lapolis nasyonal te envesti zòn nan e yo te maltrete e Fantom anpil. Ebyen, se konsa sa te pase, bal te tire. Selon enfòmasyon ki ta soti, ta sanble gen yon moun, se te yon animatè ki te nan machin Fantom nan ki pran bal nan tèt, ebyen li pati pou letènite. Ebyen machin nan te fè aksidan kote ke li te woule nan yon ravin, ebyen Fantom deklare li di ke fòk leta ayisyen ba li machin nan nan 24 è. Ann al tande Fantom k ap pale swivan de sa. Ou menm k ap gade videyo sa, m ap envite w tou pwofite abòne ak chanèl la e pa bliye pataje videyo a, like yon fason pou ede m kontinye ak travay la. Geto yo pa fè Ali anyen. Eben e sèl mwen k atis pou nèg vin bo lakay mwen swat vin bo lakay mwen. Nèg yo ta pral dèyè 509 yo k tiye swat pou yo a. Boy vini, Idmo vini. La m pa ban, m pa yon gang, m pa yon bandi menn. E dwa m chante. Pase lè nèg yo kenbe zam yo ap bay sekirite, fo sekirite yo a m pa enpeche yo. Men poukisa e mwen menm, Kolonèl Mechanste tout atis ki te la nèg yo vin bay vin bat. Nèg yo chema yo. Epi lè m ale nèg yo tire sou mwen, menm machin mwen nan ravin nan jiskaprezan. Sa vle di lapolis tire sou mwen, e m fini. So, m pa kè non, sèl bagay nèg yo gen 24 èdtan pou yo ban m machin mwen paske se pa t Jovenel ki te ban mwen l, ni Martelly, ankenn nèg. Se gagann mwen ki te ban mwen. E kòm nèg yo ap pouse m pou bandi, e sa yo vle fè, m ka bandi tou paske m pa al lekòl pou bandi. Bon, te pa chwa m, e pa edikasyon sa manman m te ban mwen. Men gen nèg yo ap kouri dèyè bandi anba, men yo se bandi ki abiye yo menm. Because la a, m gen yon biznis, nèg yo vin devan biznis mwen, yo fè tout ti magri yo. E lè m prale pou m al jwenn yo, yo tire sou machin mwen. Kounye a n ap, nou vle, nou vle, lè nèg yo ap fè traz, ou janm wè m ladann? Lè nèg ap fè festival rap kreyòl pandan sa m ye, ki tandans m ap chante ankò rap? M ladann? Non. M pa janm plenyen. Lè geto rele m m al jwe dwa m m al jwe. Lòt nèg pral jwe nan geto yo, yo pa janm ba yo pwoblèm. Way mwen menm? Ki pwoblèm nèg yo avè m? Pou depite a, m ap depite pi rèd. Bon, fò nèg yo ban m yon repons pou kisa yo fè sa yo fè a. E mwen menm, ou wè jan m di a, m gen 24 èdtan pou nèg yo remèt mwen machin mwen. Li nan ravin nan toujou. 24 èdtan pou nèg yo remèt mwen machin mwen. Ou panse bagay sa se yon bagay, yon pwoblèm ki ka lye a politik? So what? M ka Jovenel, m ka Martelly jan m vle. So what? M ka sa m vle man. Se sa Ayisyen pa gen lakay yo, aprann respekte moun. Aprann respekte chwa moun. M ka chwazi Brezil ou chwazi Ajantin, men Ayisyen li ye. Li ka pa bon pou l bon pou mwen. Bon, m pandan tout semèn, kòm nèg yo t ap fè m menas nan telefòn, yo vin tiye m. M ap tann yo. Pa gen arestasyon, menm jounalis nèg yo bat. Non, lapolis ap vini la, l ap wè yon staff kanpe la. Non, lè yo vini e pou m ba al jwe. E la m wè e sèl mwen k atis. Lè yo vini e pou m ba al jwe. W ap vini w ap di nèg tout nèg bay yon pyès. Menm mwen menm m ap ba w pyès mwen. Menm lè w konn Fantom m ap ba w pyès mwen, sa e travay w ap fè. Lè yo just vini, m gon mayo 500 dola. E pa mwen fè nèg yo ap abiye a inifòm sal non. E pa mwen. Lè m achte yon mayo Gucci e gagann mwen ki ban mwen l. Osinon madanm mwen k achte l ban mwen. Sa fini nèg machin mwen an men wè baz e sèl bagay nèg yo gen pou remèt mwen la. M pa kè de anyen. Nèg yo mèt touye m apre. Men machin mwen ap remèt mwen l. Paske e pat Jovenel ki te fè m kado l ankenn moun pa fè m kado sa. Maten an sou estasyon Radyo Karayib, Ti Wi fè konnen ke lapolis te debake 7, se te swat, yo vini, yo pale. Sa swat pèdi la, sa te, yo pale avè nou, si Ti Wi ap bay manti monchè, sa swat te pèdi la? Sa te gen la lè yo vini an? Swat, swat se yon kò entènasyonal li ye, pa vre? Ti Wi fè konnen ke yo preveni pou nou pa desann al fè pwogram nan. So, yo pa gen dwa prevwa m sa pou m fè, si m prevwa yo pou pa kenbe zam yo pou pa abiye. Poukisa yo pa al prevwa Ali larivyè, lè l t al jwe a? Poukisa yo pa t al prevwa, si Mateli te pral jwe a sekirite yo t ap bay? E pa mwen menm, eben e sèl mwen k atis? E pou nèg yo di pwoblèm yo gen a Fantom nan. Awogan bon m awogan nèt. Paske mwen m pa t janm mete m pou m bese tèt mwen devan moun. M dwe respekte moun, men m pa bezwen bese tèt mwen devan moun. Nou de. Mwen menm avèk yon kouzen madanm mwen. Non kouzen madanm mwen la li pa ka leve monchè. Li pa ka leve. E mwen pete vit pou misye sòti. M fè misye sòti pandan mwen te mache nan mwen menm. Nan lavil mwen. Ay misye pa nèg isit. Misye Gonayiv li sòti mwen ki fè l vin isit. Di nou non, kijan machin nan fè kraze? Èske se Bal lapolis tire sou machin mwen wap vin mandem monchè ou konn bal la wap vin pozem kesyon pa fèm pa fè diplomasi avèm m pa nan diplomasi. Ou blese nan vit machin nan osnon? Non m pa blese non, machin nan kraze avèm epòl mwen dom tout frape but epa epòl mwen machin nan nèg yo pou yo mèt mwen. Gen moun sou rezo sosyo anlè an kap di ke ou gen atis toupatou ou ka deside al nenpòt kote. Kote m vle, bon valè geto m jwe poukisa yo pat anmèdem lè m al jwe site solèy, yo pa anmèdem lè m al jwe solino, yo pa anmèdem lè m al jwe dezyèm ane. Epa mwen fè nèg vilaj bandi e yo k fè nèg vilaj vin bandi. Sof ke mesaj mwen voye bay nèg vilaj pa ki pa anmède moun ki sanble avè nou. Al dèyè nèg ki menm zam nan men nou yo. Gen moun ki di tou ke ou te nan kanaval chant e Pòdepè ou tap chante, te gen reyini tout moun, pèsòn moun pat ka konn kiyès ki tap chante. Se tout ansanm de fanatik tout te vin baw love. Men poukisa? Yo e Fantom m rele menn. Nonm nan pa piti non. E m pat vin Pòtoprens, m pa sot Leyogàn vin Pòtoprens pou m bay pou bèl djòl non. Serye man. Nèg yo gen 24 èdtan. Ou wè m voye mesaj la mesye, 24 èdtan pou n pot machin mwen ban mwen. Pase sa a, sa a, e gagann mwen ban mwen, li pa kado fè m kado l. 24 èdtan. Men m ap bandi kounya. Bandi yo pa gen repitasyon. Non, bon e sa, e pa sa yo ban m, y ap vann mwen la. E sa y ap vann tout jèn yo wi. Fimen dwòg, fè masisi, fè madivin, vòlè, fè kidnapin. Ou panse gen nèg ki bandi la e bandi yo ta renmen ye? Èske ou panse sa? Men kisa, kisa, kisa pi wo yo, boujwa yo, yo ofri nou? Kisa m konn fè? Chante. Èske sa zam m t ap desann? Èske kidnape m t pral kidnape moun? Kote m pral jwe a? Se dwa mwen pou m al ba yo plezi tou. Yo pa moun yo menm? Èske yo pa moun? Ou di bay 24 èd tan pou yo remèt machin nan. Non, yo, m pa bezwen gouvènman whatever lapolis se yo ki tire sou machin mwen ki fè l tonbe anba. Nèg yo ap remèt mwen machin mwen. Pase mwen machin lapolis yo ale nan men yo lè yo bay yo m pa konn al mande yo. Ou te ka mouri yè swa? M pa p mouri. M pa kwè ap mouri. Sa pa nan ekri nan liv mwen. Sa pa ekri nan liv mwen. So sa pa ekri nan liv mwen. Bondye ap pranm lè poul pranm nan. Bondye ap pranm lè poul pranm nan. M pa kyè de doulè. Doulè ka tiyem, frakti m pran nan bagay aksidan la ka tiyem. M pa kyè. Men m pap mouri. E lè yon nèg touyem tou fòw asime responsabilite w. Asime responsabilite w. Tout atis yo wi depi la nèg yo kòmanse bat tout atis wi. Kolonèl, mechanste depi la nèg yo kòmanse bat nèg wi. Non misye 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 pa m pa konnen non misye pran bal la nan tèt wi but m pa konn sil mouri. M pa ko konnen paske talè a m fè yon ti dòmi m leve epi m kounye a mwen menm jij de pè m al dèyè pou al dèyè machin mwen yo pa vle. Sa vle di ki game li ye la? Nèg yo te tiye 3 nan nèg barikad deja kounye a yo vin tiye lòt jeneral la m pako ap mouri mesye jere sa. Of course se sa li ye monchè e pa mwen ki enpeche nèg pa chèf non m chèf m ne chèf depi le 8 jiska no jou tout tan m gen souf m depite pi rèd. Ou pa pè al jwe nan geto ankò? Pè al jwe nan geto bon e geto k fè m sa m ye a pou m pè al jwe? Pa gen nèg ki enpeche m fè sa non. M ka deside pap jwe pou okenn geto ankò tou. Bon pa gen moun ki ka enpeche m sa. Nan moman ke w apateni mond kiltirèl la, pa janm gen apèl nèg ki geto solidarite? Yeah nèg yo, tout moun, tout geto yo rele m, yo rele m, e sa, pase yo fè m sa m ye a. Yo chanpyon, gon mo m di la ou pa teni kont de li. Lè travay sa fèt yo envite Fantom, sa vle di nou ban m yon kategori kote m ye, bò simityè a geto. Bon nou aprann mwen pou m jwe nan geto, kounye a n enpeche m jwe ladan l, enben sa n di m fè? E lè nèg yo fè ba yo taraz, Youssoupha vin la kòm rapè, sa m ye? Rapè, pa vre? Kòman rele m papa rap la? M ladann? Non, m pa plenyen. Festival rap kreyòl fèt, Fantom te ladann? M pa plenyen. Festival rap kreyòl wi, pandan m ap fè rap kreyòl, papa rap m ye wi. Kisa nèg yo di m fè? Sa yo di m fè? Men sa k fèt nan Lavonda yè swa la, sa ki enpak li? M pran pi gwo chòk ke sa, li pa deranje m. Machin mwen an pou nèg yo remèt mwen sèlman. Pwen ba.